Zanmi e fanmi paj Ministè Sove pou Sèvi, se Sè Fabienne Régis ki avèk ou. Mwen kontan pou mwen avèk ou. Sè Fabienne kontan pou mwen avèk ou maten an, se lendi 14 jen 2021. Sa ke Sè Fabienne ap pataje avèk ou, gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè la. Byeneme, gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè la. Woche an pral bay dlo. Woche an pral bay dlo. Lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe. Ban m jis an pataje li. Ban m pataje li a kèlke moun. Ban m jis pataje li a kèlke moun. Woche an pral bay dlo. Gen yon gwo lapli, ban m montre nou, paske gen yon gwo lapli ki ap tonbe deyò an. Woche an pral bay dlo. Woche an pral bay dlo, lapli ap tonbe. Woche an pral bay dlo nan dezè an. Amèn, amèn. Woche an pral bay dlo nan dezè an. Ok. Frè ak sè m yo dan le Seyè, mwen kontan pou mwen avèk ou ankò. Jan mwen di an, mwen salye chak moun ki fè pati de paj Ministè Sove pou Sèvi, chak fanmi e zanmi paj Ministè Sove pou Sèvi. Mwen di Bondye mèsi pou chakun de nou. Jodi an se lendi, jan mwen di an, 14 jen 2021. Nou konnen ke peyi Dayiti ap travèse yon kriz. E an menm tan tou, nou konnen n ap viv nan yon tan ki vrèman ki difisil. Men sa sè Fabienne ap pataje avèk ou, l ap di w ke ou pa bezwen dekouraje, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske woche an pral bay dlo nan dezè an. Peyi Dayiti tounen yon dezè. Men Letènèl ap di chak Ayisyen pa dekouraje, jis kòmanse di l mèsi, jis kòmanse ba l glwa, onè li menm sèl merite, paske peyi Dayiti nan dezè ke li ye la, pa gen oken lòm, pa gen oken prezidan, ni premye minis ki kapab retire peyi an nan sa ke li ye la. Men, li menm, li prè e li pral bay dlo nan dezè an. Letènèl pral bay dlo an Ayiti pou chak pèp kapab jwenn. peyi an ap travèse yon kriz, li nan yon dezè. Men Letènèl li menm ap parèt. L ap parèt e l pral bay dlo nan yon dezè. Nan yon dezè, nou kapab wè sa enposib. Paske nan yon dezè, ou pa jwenn dlo nan dezè, ou pa jwenn manje. Men Letènèl li menm, li abitye fè l deja e li pral fè li ankò. Dlo, li pral bay dlo. Li pral bay lamàn nan dezè lan. Ou menm, petèt se nan yon sitiyasyon ke w twouve w jounen jodi an. Petèt se yon maladi ou genyen k ap ravaje w. Men Letènèl li menm, l ap ba w gerizon an. L ap seche dlo nan zye w. Se pou sa ke mwen pral priye pou nou di Bondye mèsi dèske li bay mesaj lan ke li pral bay dlo nan dezè lan. Chak grenn Ayisyen, menm si w ap viv an Ayiti, si w ap viv Sendomeng, w ap viv Chili, w ap viv o Meksik, Brezil, w ap viv o Kanada, w ap viv Lafrans, w ap viv Ozetazini, Letènèl vle w konnen ke li prè e li pral bay dlo nan dezè an. Tout moun pral jwenn dlo, li pral bay dlo nan dezè lan. Nou di Bondye mèsi paske li pral bay dlo nan dezè lan. Peyi an nan yon kriz, men Letènèl pral bay dlo. Ou menm ou ka nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, ou pa wè kisa pou fè, ou pa wè chemen, ou pa konn si pou fè agoch, ou pa konn si pou fè adwat, ou pa konn si pou fè devan, ou pa konn si pou fè dèyè. Nan sitiyasyon w ye an, pa gen moun ki ka ede w, fanmi ka pa ka ede w, yon zanmi ka pa ka ede w, petèt nan asanble kote w mache an, pastè a ka pa ka ede w, men Letènèl li menm li ka ede w, paske wòl li se fè tout sa ki parèt difisil pou lòm. Lè nou menm antanke lòm, lè nou nan yon sitiyasyon ki difisil, lè nou pa wè kisa pou nou fè, lè nou pa wè ki kote pou n pase, lè nou pa wè ki moun pou n rele, souvan nou konn rele moun, men yo pa disponib, men yo pa gen solisyon an, men Letènèl li menm, li toujou gen solisyon an, e Letènèl, li prè, li prè pou l ede w. Se jis fè l konfyans, remèt ou ba li. Letènèl prè pou l delivre w, Letènèl prè pou l retire w nan sitiyasyon kote ke w ye an, men ou menm, se fè l konfyans, se lage w nan bra l, se lage w bay Letènèl pou fè sa l vle avèk ou. Letènèl prè, Letènèl prè, men. Maten an ki se lendi, maten an ki se lendi, o 14 jen 2021 sa, Letènèl prè pou l ede w, Letènèl ap lonje lamen ba ou, Letènèl vle retire w nan sitiyasyon kote w ye an, men ou menm èske w prè pou lage sa ou atache avè l lan, sa ou renmen anpil lan, sa ou pa vle kite tonbe an, sa ou pa vle lèse ale an? Paske ou apiye sou yon lòm, ou apiye sou les choses de ce monde, Letènèl pa kapab ede w, men le jou ou deside pou lèse yo, men Letènèl li menm l ap ede w. Nan maladi ke w ye an, petèt ou ka gon kansè k ap ravaje w, petèt ou ka gon lòt maladi, yon maladi tansyon, yon maladi sik, yon maladi, oh, dementia oubyen Alzheimer k ap ravaje w nan tan sa, men Letènèl prè. Li prè pou l ede w. Letènèl prè pou l ede w. Ban m di w, mwen ak ou, le pli souvan, lè nou nan yon sitiyasyon, nou depan de yon travay, nou depan de yon fanmi, nou depan de yon zanmi. Dèfwa, lè nou depan de moun sa yo, lè nou reyalize, nou wè vrèman vre sa nou te panse an, se pa sa. Nou wè yo pa gen solisyon vrèman vre. E le pli souvan, lè tout espwa sanble fini, lè nou pa wè wout pou n pase, e lè sa a nou sonje ke Bondye egziste. E menm lè sa a, lè nou desann n al kote l, li pa gade sou sa, li prè pou l ede w. Se sa k fè mwen di w, dezè, ou nan yon dezè. Mwen pa konn dezè. Petèt ou nan yon dezè ekonomik. Petèt ou kapab nan yon dezè se yon maladi. Petèt ou kapab nan yon dezè, petèt se nan fanmi w. Ou santi w nan yon dezè, ou pa konn kisa pou fè. Men Letènèl prè pou l ede w. Letènèl pral bay dlo nan dezè an. Maten an, sè Fabyèn ap di w, Letènèl pral bay dlo nan dezè an. Letènèl pral bay lamann nan nan dezè an. Menm jan li te fè l pou pwofèt Eli. Si ou menm w ap sèvi Bondye fidèlman, si w ap sèvi Letènèl dèzame fidèlman, si w ap sèvi Yawe Kreyatè lan fidèlman, li prè pou l fè l pou ou, li prè pou l fè l pou ou. Depi kounye a, se kòmanse ba l glwa, se kòmanse pòt la fèmen. mèsi. Di l mèsi Seyè paske m konnen w pral fè wout lan. Di l mèsi Seyè paske m konnen m deja jwenn gerizon pou maladi sa doktè a di an. Di l mèsi Seyè paske m deja wè, oh, m pa ka travay. Nan sitiyasyon m ye la m pa ka travay. Men mwen di w mèsi dèske w deja ban m travay lan. Kòmanse di l mèsi. Kòmanse di l mèsi paske dlo a pral tonbe. Dlo a pral koule nan dezè a. Lamann nan pral tonbe nan dezè a. Lamann nan pral tonbe. Ou ka pa ka peye kay lan. Ou ka pa ka bay timoun yo manje. Ou ka pa wè, ou pa wè ki moun pou w rele. Men Letènèl pral bay dlo a. Alelouya, Letènèl pral bay dlo a. Letènèl pral bay dlo a, frè ak sè m, aji lafwa maten an. Letènèl pral bay dlo a, Letènèl pa bay dlo a. Sè Fabyèn pa monte live souvan, men lè w wè l monte se paske Letènèl ban mwen yon mo pou m monte. Mwen di w nan sitiyasyon w ye a, fè l konfyans. Si w nan yon sitiyasyon se mari an k ap bay pwoblèm, si se madanm nan k ap bay pwoblèm, si se timoun yo k ap bay pwoblèm, si se kowòkè an kote w ap travay lan, si se nan zòn kote w rete an, pwoblèm nan Letènèl pral rezoud li, li pral bay solisyon an. Yes, Letènèl pral bay solisyon an, byeneme. Mwen pral chante kè sa avèk ou. Nou pral priye pou n di Bondye mèsi dèske li pral bay dlo nan dezè lan. Se sa nou pral di. Gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon lamann ki pral tonbe nan dezè a. Zanmi, fè kè w kontan, jou pa w la rive. Gen yon woche, gen yon woche ki pral bay dlo. Mwen di nan dezè a, gen yon woche, gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon lamann ki pral tonbe, mwen di w nan dezè a. Zanmi, fè kè w kontan, jou pa w la rive. Gen yon woche, gen yon woche ki pral bay dlo, mwen di nan dezè a. Gen yon woche, gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon lamann ki pral tonbe, gen yon lamann ki pral tonbe, mwen di nan dezè a. Zanmi, zanmi, fè kè w kontan, jou pa w la rive. Gen yon woche, gen yon woche ki pral bay dlo, mwen di nan dezè a. Gen yon woche, gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon lamann ki pral tonbe, gen yon lamann ki pral tonbe nan dezè a. Zanmi, zanmi, fè kè w kontan, jou pa w la rive. Woche, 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 gade woche k ap bay dlo. Woche, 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 gade woche k ap bay dlo. Gade woche, gade woche k pral bay dlo. Gade woche, gade woche k pral bay dlo. Woche, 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 gade woche k pral bay dlo. Li bay dlo, li bay dlo, li bay dlo. Woche, gade woche k pral bay. Li pral bay dlo, li pral bay dlo, li pral bay dlo. Woche, gade woche k pral bay dlo. M pral priye avèk ou. Mwen pral di Bondye mèsi dèske nan sitiyasyon, nan dezè ke w ye an, woche an pral bay dlo. Ke lamann nan pral tonbe. E apre sa, w a jis bay Letènèl glwa. W a di l mèsi. Toujou rekonesan anvè Letènèl. Nou menm antanke Ayisyen, nou dwe kòmanse bay Letènèl glwa pou delivrans peyi Dayiti, paske li nan yon dezè e Letènèl pral bay dlo nan dezè lan. Nan sitiyasyon ke w ye an, di Bondye mèsi, bay Letènèl glwa, paske li pral bay dlo, li pral bay dlo, ou pral jwenn solisyon an de sa ke w t ap tann nan. Letènèl adorab Pè Sen Yawe Dye kreyatè nou, bon papa nou ki nan syèl la, ki gen tout pouvwa. Lè w pale, tout letènite anvayi. Lè w pale, Seyè, pa gen montay ki ka kanpe. Lè w pale, Dye twa fwa sen, pa gen anyen, pa gen okenn lòm, pa gen maladi ki ka kanpe devan w. Nan minit sa, Papa, souple, nou di w mèsi dèske nou genyen dè fanmi, o dè zanmi paj Sove Ministè pou Sèvi, ki nan yon dezè, ki nan yon sitiyasyon, yo nan yon dezè, yo pa wè kisa pou yo fè. Gen ladan yo dezè sa senbolize se travay, yo pa ka jwenn travay, yo pa kapab. Papa souple travay pou reponn a bezwen yo, Pè Sen. Gen ladan yo, dezè lan se yon maladi, yon maladi enkirab, yon maladi enkirab, yon maladi ki pa gen tretman, yon maladi, papa souple, oh, pa gen tretman pou li, pa gen anyen yo ka fè pou li. Se ba l ti medikaman l pou l al rete tann lanmò l. Nan minit sa, Pè Sen, mwen pote yo ba ou. Oh, chak moun k ap soufri a yon maladi enkirab, chak moun k ap soufri a yon maladi enkirab, yon kansè nan sen, yon kansè nan entesten, yon kansè nan fwa, oh papa souple, oh yon kansè nan gòj, nou pote yo ba ou nan moman sa, Seyè. Nou pote chak moun ki gen yon pwoblèm nan kidney yo, papa, yon pwoblèm nan ren, papa, ki gen yon pwoblèm kansè pwostat, nou pote yo ba ou, wa dè wa. Nou mande w, papa, touche, yon touche pou yo, yon touche pou yo, pandan yo nan dezè sa, papa, pandan yo pa konn kisa pou yo fè, pandan yo pa konn ki wout pou yo pase, yo pa gen lòt doktè pou yo rele, men yo gen yon doktè dè doktè, se Letènèl dè zame, doktè dè doktè, se Letènèl dè zame. Li abitye pase, li abitye geri, li abitye geri. Nan moman sa, Seyè, n ap mande w geri yo. Nan moman sa, Seyè, n ap mande w touche yo. Papa, peyi Dayiti lanmò, nou di w mèsi, nou ba ou glwa, dèske nan dezè sa, peyi Dayiti nan yon dezè, peyi Dayiti nan yon dezè, peyi Dayiti nan yon dezè, li gen lontan l ap soufri, men nou di w mèsi dèske maten an, ou di nou ou pral bay dlo nan dezè a, ou di nou ou pral bay dlo nan dezè a. Papa, souple, nou pa wè kòman sa posib, nou pa wè kòman sa posib, paske nou wè tout espwa sanble fini, men ou di nou, piske ou di nou, ou pral bay dlo, papa, nou konnen ou pa janm bay manti, nou konnen lè w di wi, se amèn. Nou konnen, papa, souple, piske w pwononse l, piske w di w pral bay dlo nan dezè a, nou kòmanse di w mèsi. Maten an, m ap di w mèsi pou delivrans peyi Dayiti. Maten an, n ap di w mèsi, Seyè. Yon pèp k ap kouri. Yon pèp ki pa gen kote pou l ale, yon pèp ki pa gen moun pou l rele, yon pèp ki sanzabri, pa gen leta k ap panse avèk pèp la, papa. Men maten an, papa, men nan moman sa, papa, souple, nou di w mèsi dèske ou tande kri kè pèp la, ou di nou tande kri kè pèp la, ou pral bay dlo a. Nou di w mèsi pou dlo ou pral bay nan dezè a, papa. Nou di w mèsi pou dlo ou pral bay nan dezè a. Nou di w mèsi pou dlo ou pral bay nan dezè a. Mèsi, papa. Mèsi, papa. Nou di w mèsi davans. Nou di w mèsi davans. Make jou sa a, Seyè. Fè jou sa a kapab yon jou ki inoubliyab nan lavi nou. Jodi maten 14 jen sa a, 2001 sa a, papa. Fè yon jou ki kapab rete grave nan lespri nou. Grave, Seyè, nan nou menm. Papa, maten an nou beni non w. Papa, maten an nou di w mèsi. Mèsi dèske woche an pral bay dlo. Mèsi dèske lamàn nan pral tonbe. Nou di w mèsi dèske lamàn nan pral tonbe. Nou di w mèsi dèske lamàn nan pral tonbe. Gen moun ki la, papa, souple. Pwoblèm yo se nan travay la. Pwoblèm nan, Seyè, se yon moun ki nan travay la, oh, k ap fè konplo. Se yon moun ki nan travay la ki leve kont yo. Gen moun ki la, papa, souple, se yon pè de fanmi. Se timoun yo, papa, souple, yo santi yo sèl, yo dekouraje. Se pa t pou sa yo te travay. Yo te envesti nan timoun yo. Yo te atann yo t ap konprann yo, papa. Maten an, yo santi yo nan yon dezè. Papa, yo santi yo nan yon dezè. Papa, yo santi yo nan yon dezè. Papa, yo nan yon dezè. Papa, yo nan yon dezè. Pa gen dlo, pa gen manje. Yo santi yo sèl, yo antrave, yo pa gen fòs, yo pa gen fòs. Papa, maten an nou pote yo ba ou. Nou di w mèsi dèske w pral bay dlo. Nou di w mèsi dèske w pral bay dlo. Mèsi dèske w fè pwovizyon an. Mèsi dèske, Seyè, oh, Papa, ou prè pou delivre pèp ou. Nou di w mèsi dèske w prè pou delivre pèp ou. Nou di w mèsi dèske w prè pou delivre pèp ou. Nou di w mèsi, Seyè, pou pwovizyon sa a. Nou beni non w. Nou ba ou glwa. Nou priye w konsa. Nan non presye non Pitit ou, Yeshua HaMashiach, nou priye w. Ou menm sèl k ap renye pou tout tan, pou letènite. Nou di Bondye mèsi. Nou ba li glwa. Nou ba li tout onè, louwanj li menm sèl li merite. Nou di l mèsi dèske li pral bay dlo nan dezè a. Alelouya. Letènèl pral bay dlo nan dezè a. Oh, woche a pral bay dlo. Woche a pral bay dlo. Woche dè syèk la pral bay dlo. Lè l pale tout letènite anvayi an pral bay dlo. Mwen beni non Leseyè, mwen di mèsi. Mwen di mèsi davans. Mwen di mèsi pou chak zanmi e fanmi paj Ministè Sove pou Sèvi k ap travèse yon moman difisil, dèske Letènèl pral fè entèvansyon nan sitiyasyon w lan, dèske li pral bay dlo nan dezè an. Li prè. Pèp ayisyen, chak frè ak sè m yo ki la, bay Bondye glwa, di Yawe mèsi, paske l pral bay dlo nan dezè an. Tout lemonn kapab wè ke pèp lan p ap viv, li nan yon dezè. Lè w ap gade labou, fatra, w ap gade yon seri de kay, pèp lan p ap viv, li nan yon dezè. Men Letènèl, o alelouya! Men Letènèl pral bay dlo. Nou di l mèsi. Ou menm nan priyè w, toujou di Bondye mèsi, ba l glwa, di l mèsi, paske li pral bay dlo nan dezè, nan sitiyasyon, nan kriz peyi a ap konfwonte. Letènèl pral bay dlo. Gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon woche ki pral bay dlo nan dezè a. Gen yon lamàn ki pral tonbe nan dezè a. Zanmi, fè kè w kontan, jou pa w la rive. Nan dezè ke w ye a, ou santi w nan yon dezè. Men Letènèl pral bay dlo nan dezè lan. Letènèl pral retire w nan sitiyasyon ke w ye an. Letènèl pral pase avè w. Letènèl pral pase avè w. Letènèl pral pase avè w. Gen kote pa gen wout, Letènèl ap mete w sou do l pou l vole avè w. Kòmanse ba l glwa. Di l mèsi pou delivrans ou. Di l mèsi pou gerizon w. Di l mèsi pou delivrans peyi Dayiti. Di Letènèl mèsi. Mwen kontan pou mwen te avèk ou. Se Sè Fabienne. Mwen renmen w anpil. Kenbe fèm nan Seyè an. Pa dekouraje. Chak jou, bay Papa w glwa. Li menm sèl merite. Paske li tande kri w, li wè nan ki sitiyasyon ke w ye, e li prè pou l delivre w. Jis lage w ba li. Mwen kontan pou mwen te avèk ou. Mwen renmen w anpil. Kenbe fèm, pa dekouraje. Van ap soufle, kenbe fèm. Van ap soufle, kenbe fèm. Van ap soufle nan fanmi an, kenbe fèm. Van ap soufle nan travay la, kenbe fèm. Nan nenpòt sitiyasyon ke van ap soufle, kenbe fèm, kenbe lafwa, kenbe lafwa, pa dekouraje, pa dekouraje, fè Letènèl konfyans, fè papa w konfyans, li se papa w, fè l konfyans, l ap di yon mo pou ou. Mwen kontan. Si w ta bliye tout bagay, men sonje ti kantik sa a. Woche an pral bay dlo nan dezè an. Woche an pral bay dlo nan dezè an. Ke Bondye beni w.